konnen kijan yo fouye peni nan kapòt oubyen yo fouye kapòt nan peni. Anplis defwa nou tout mesye dam nou ap itilize kapòt pandansetan nou pa konn kijan pou n pratike l nan vi seksyèl nou. Egzanp, moun nan retire kapòt la nan sachè an pa vre? Li pran l, premye sa l fè piske bagay lan cho pa vre, bagay lan cho, li bezwen fè sa l ap fè a rapid la nèt retire l epi l floup, li fouye l tankou li fouye tire l, li fouye faz lan la konsa, imedyatman l fin fouye l, li wè e pa konsa epi l vire l. Sa vle di, si moun sa te gentan swente, e kras bagay lan te gentan la, kounye a l vin chanje l faz. Li chanje l faz li paske imedyatman ou retire kapòt lan se konsa l ap soti. Moun nan ka jis fouye l konsa e poutan e pa vre. Vrè sans kapòt lan pou evite imedyatman ou fin fouye l la, ou wè se pa konsa ou sipoze chanje l touswit. Paske menm spèm, e pa spèm non, menm swent ki te devan w lan li vin tache nan bò sa. Nan bò sa epi ou menm w al vire l konsa, w al chèche chanje l faz, ou vire l konsa. Ou vire l konsa, epi sa se vrè faz li. Lè w vire l konsa, epi menm kras ki te gentan sal premye bò a, fanm nan ka ansent san rann kont. E lè sa, sa ka menm fè gwo diskisyon. Paske l ap ansent san rann kont, w al di w pa konn kilè w te voye, ou pa t voye anndan l bagay sa. E poutan manti. Mesye dam, fòk nou fè prekosyon. Bagay yo pa konsa, epi fòk nou fè pridan ak kapòt nou ap itilize. Yon kapòt chifonnen pa sipoze sèvi. Imedyatman ou gen yon kapòt nan bous ou ki gen omwen plizyè jou w ap chita sou li, l ap chifonnen, epi kapòt sa se menm li menm w al itilize pou al nan relasyon seksyèl ansanm avèk mennaj ou. Li pa bon. E anpil dèfwa sa mennen gwo kont. Sa mennen gwo kont antre ou menm ansanm avèk fi a oubyen ou menm ansanm avèk nèg la. Bebe, m ansent pou ou. Non, m pa t konnen m te voye. E pandansetan nou pa rann kont ke yon ti senp bagay kapab pèmèt fanm nan ansent san l pa menm reflechi, san l pa menm rann kont. Sa vle di nou sipoze fè anpil, anpil pridan, fè anpil prekosyon a sa. N ap swiv la, nou just mete l konsa. Eni, nou just mete l konsa. Sa depan de gwosè peni moun nan. Si se ou menm fanm nan k ap mete l, w ap pran san w. W ap pran san w. La chérie. W ap pran san w, yon fason pou pa nan diskisyon avèk mari w, epi toujou sonje ti tèt sa, nou pa sipoze fouye l twòp pou evite imedyatman spèm nan tonbe pou l ka jwenn kote pou l rete, paske si nou pran nou fouye l konsa mezanmi, nou fouye l nèt, nou fouye l nèt, sa vle di sa ap vin bouche nèt, epi lè moun nan bezwen voye nenpòt ti pete kapòt la ka fè, ou kapab ansent san rann kont, se pran toujou kite ti tèt sa. M espere nou konprann e m espere nou te enjoy ti videyo a ansanm avèk mwen. Bout la, kòman w twouve videyo a? Bon, se enpòtan, enfòmasyon moun yo pa t konnen, jodi a yo konnen l. Ciao! N ap tann nou nan yon pwochèn videyo. Pa bliye abòne, like, pataje. M renmen nou. Chak ti bagay, bagay.